m te vin fè konesans avèk legliz mwa janvye de 2025. Mwen kòmanse, mwen te soti Matisan, m t ap mache ri Tisan. Lè m vini lan, vin anfème kay Kafou, se te si Bondye pale avè m, li di se la li mete m pou m mache. Mwen gen yon maladi nan pye m, m kòmanse mache legliz mwen byen pwòp. Pandan 3 semèn mwen fè m ap mache legliz, pye mete m atè. Li mete m atè. M pa ka ni bouje, ni anlè, ni agoch, se chita nan dan kay pran sèvis nan radyo. M pa ka fè anyen kretyen. Ou ta dwe di nou sa. Lè w wè pye a pran m, li mouri senti m. Lè l bouke pran m, li pran m dèyè kou. Lè l pran m, li pran m anba ti vant. L ap mache nan tout kò m kretyen. Jounen jodi a, m ap lamante devan Bondye lakay la, m di, Seyè, jodi dimanch premye desanm 2026 sa, o non de Jezi, se pou m vin legliz. M di, o non de Jezi, m p ap chita lakay, menm lè m met yon boyo nan pye m a yon chosèt, m p ap chita lakay fò m vin legliz. Nan revelasyon m fè pou ane a, mwen gade m wè se mwen menm k ap vomi yon pakèt rat. Rat, ti rat, gwo rat ap kouri nan dòmi an. Epi detan nan dòmi an, mwen di, Seyè, sa sa ye la? Li di, sa se kòmansman chay la ye. Kounye a, kretyen, m toujou rete ap soufri. On pye m gen la. Men o non de Jezi, m konnen Letènèl ap pete fyèl maladi sa. Jezi l ap pete l, l ap pete l. O non de Jezi, l ap pete l. Mwen m vin.